Mwen salye nou tout endistenkteman. E mwen kontan avèk ou nan moman an, e m ap di ou, avan tou, se Fritok la. E pa neglije pataje videyo a e fè tout sa w kapab nòmalman pou pwogram nan kapab rive pi lwen. Ebyen, jodi a, kòm mwen sot di li, mwen pral pale de lapriyè. E pou ki rezon lapriyè se youn nan bagay ki trè enteresan, ki trè enpòtan nan vi kotidyèn chak moun. E sitou lè ke ou kwè nan yon èt siprèm. E keseswa non w ta vle ba li a, men di fè ke w kwè nan yon èt siprèm, ebyen ou dwe priye. E nou kapab wè kretyen priye, vodwizan priye, mizilman priye, e boudis priye, tout lòt moun ki gen kwayans yo, yo priye. Men sa ki enpòtan, anpil fwa moun pran lapriyè pou sa l pa ye. N ap viv nan yon mond ki genyen de prensip e de règleman. Gen bagay priyè fè e gen bagay priyè pa fè. M vle w konn sa. Jodi a si ou lage responsablite w sou kont Bondye, sou kont lapriyè, ke w panse ke pandan zye w fèmen, pandan w ajenou, Bondye ka fè tout bagay pou ou, ou fè gwo erè. Paske Bondye kreye nou pou nou pran responsablite. E responsablite se kle pou tout devlopman. Si w bezwen reyisi nan vi w, se pou pran responsablite. Ebyen, se pa pou san rezon, lè Bondye te kreye Èv avèk Adan, li te ba yo responsablite paske l konnen avèk responsablite, mond la kapab mache byen. Ok? Menm jan ke w pa ka monte yon pye bwa, ou priye, ou lage kò w anba pou konnen ke Bondye pral voye yon zanj atrap ou. Sa p ap fèt. Men, rezilta a, se mouri w ap mouri. Paske w pral tonbe, w ap kraze e w ap mouri. Ebyen, se menm jan tou, ou pa ka lage tout responsablite w sou kont lapriyè oubyen sou kont Bondye, jan ke anpil moun fè l. Yon bagay ki enpòtan ke w bezwen konnen. E mond la pa fonksyone pa mirak. Ni se pa priyè ki fè mond la jan l ye a, w ap wè yon seri de peyi trè rich, yon seri trè pòv. E nan peyi ki pi pòv yo, se la w ap wè ke moun priye plis. Donk se la, se yon prèv ki montre w ke priyè pa ka rezoud tout pwoblèm. Men etan done ke nou se yon òm, nou se, m ta kapab di nou se lòm, e menm enstan an tou, nou se espri, donk ki vle di ou dwe fè travay fizik yo, men ou bezwen lapriyè pou rekonfòte lespri ou, pou ede ou fè bagay ke kò fizik la pa ka fè. Men tout sa kò fizik la kapab fè, se pou fè l paske se responsablite w, se devwa w. E, pa egzanp, nou kapab wè ann Ayiti se yon peyi ki trè pòv. Ki sa k fè l pòv? Se yon kesyon de mantalite. E moun ki panse ke priyè kapab fè yon mirak, l ap fè yo gen yon bon mari oubyen yon bon madanm. Priyè sifi pou fè yo gen yon bèl kay oubyen yon bèl machin oubyen vi byen, men ki pa yon reyalite. Keseswa sa ou bezwen, ou dwe travay pou reyalize l. E gen yon lidè trè koni ke m t ap tande, yon lidè, m ta kapab di eksepsyonèl ki fè anpil moun rich nan mond la. Misye di w keseswa sa ke w panse nan vi w, ou kapab reyalize l. Men il sifi ke ou peye pri a. Men pri a, se pa yon kòb ke w pral bay, ni se pa yon maji ke w pral fè. Men ou dwe priye e travay osi an amoni avèk lanati pou kapab rive reyalize sa w bezwen. Pa egzanp, si w konnen ou ta renmen vin yon avoka, ebyen fò w al nan yon lekòl de dwa pou w aprann lwa. Ok? E si w ta renmen yon doktè, ebyen fò w ale nan yon lekòl medsin pou w aprann doktè. Donk se menm jan tou, si w bezwen manje, se pou travay pou w kapab gen manje lakay ou an kantite. Men si toutfwa ou kwè gen yon mirak ki ka fèt pou ou pandan w ap priye, w ap jwenn viza pou w al viv Etazini oubyen Kanada oubyen Lafrans, w ap jwenn yon bon mari pandan w ap priye a, san w pa mete w nan kondisyon, ou pa fè sa ke w gen pou fè, ebyen w ap fini pa pèdi tan ou, ou p ap reyalize anyen. Donk se pou youn nan rezon ke Salomon di, li trete moun ki p ap travay parese, moun ki pa reyisi nan vi yo, moun ki pa reyalize. Li rele yo parese, li rele yo lasigal. Li di yo pran egzanp de foumi. Yon ti bèt tou piti. Li pa genyen bòs, patwon, m ta vle di. Li pa gen sipèvizè, li pa gen chèf. Men pandansetan, li konnen lè tan an bon pou l chèche pwovizyon pou l ranpli lakay li. E lè lapli ap tonbe an grann kantite, li menm li gen manje tou pou l manje an grann kantite. Pandansetan, lasigal mouri pa lafen. Li di w pran egzanp. Ebyen, se menm jan si w gen pitit ou, se bon pou w montre l priye. Men se pou w montre l pran responsablite tou, montre l travay. Plis ou fè timoun nan fè plis tan li pa aprann travay, se plis mantalite l kòwonpi. Donk lè l vin plis gran, kounye a l pral konsole li sou lapriyè sèlman, ke sèl Bondye ki ka fè yon bagay pou li. E pandansetan si w te ede l devlope entèlijans li depi bonè, li t ap gentan yon moun k ap fè anpil pwogrè, l t ap itil peyi l. Ebyen, depi timoun nan gen 18 an, si li p ap kontinye lekòl, ou pa gen mwayen pou voye l lekòl, ebyen, ede l pou l jwenn yon anplwa. E kòm nou konnen nou gen yon peyi ki difisil pou moun jwenn anplwa, ebyen, si w chèche plizyè kote ou pa ka jwenn, ebyen, kreye youn. Donk, lè w kreye yon anplwa, ebyen, w kreye posiblite pou tèt ou e w kreye posiblite pou lòt moun. Kounye a, apati de yon 4, 5 an, kounye a se ou menm ki kapab anplwaye moun, olye moun anplwaye w. Kounye a ou vin inenplwayab. E se ou menm ki kapab anplwaye moun, si m ta vle di byen. Donk se pou youn nan rezon, ou dwe priye pou Bondye ede w nan sa ke w pa ka fè. Pa egzanp, lè w ap sòti, ou mande Bondye akonpanye w. E lè w retounen, di Bondye mèsi dèske ou te ale an byen, ou tounen an byen. E lè w ap fè yon bagay ki laj devan w, ou gen yon vizyon ki trè gran, ou gen yon gran objektif, ou santi ke fòs ou pa pèmèt ou pou w acheve l pou kont ou, mande Bondye fòs, mande l kouraj, mande l entèlijans, konpreyansyon, pou w kapab rive pi lwen. Donk se konsa ou kapab rive acheve bagay ki ekstraòdinè. Donk, m kwè ke se te tout sa m t ap di pou jodi a. M espere ke w pase yon bon moman e mesaj sa a te travèse w, li te itil ou. Ebyen, si sa rive fèt, pa neglije frape bouton like la e pataje l bay kèlke zanmi. E fè kòmantè tou anba videyo a pou di sa w panse e kisa w ta renmen m pale de li pou ou. Dakò? Donk, pase yon bon moman, ke Bondye beni w. Babay. bye.